Mes frères et sœurs et amis bien-aimés dans le Seigneur, nou salye w trè fò. E nonm sa n ap gade a, non li se Yahshaya, e misye fè konnen ke se li ki Kris lan. E se sa ke Labib t ap di a. Mwen se Pastè Lomy, nou pral ba w yon ti detay sou sa Jezi Kris te di nan Matye chapitre 24 e vèsè 3 a kontinye. Byen, tande byen. Jezi te fè konnen, li di bagay ki gen pou rive avan tan sa a fini nèt. Jezi t ap pale avèk disip yo. E Jezi, pandan l te chita sou mòn Oliv la, e disip yo te poukont yo avè li. Epi ki sa k pase? Yo pwoche bò kote Jezi, yo mande l, oke, yo mande li, Mwen a di nou, ki lè sa va rive? Di nou ki siy ki va parèt. Oke? Ebyen, pandan ke Jezi, yo, Jezi, nou di Jezi ke li menm, disip yo t ap pale ansanm avèk li, yo t ap poze l kesyon sa yo. Epi, kisa k vin pase? E yo te di avan tan sa a fini nèt, pou Jezi fè yo konnen ki siy ki va parèt. Oke? Ebyen, Jezi te reponn yo, Atansyon pou pèsòn pa twonpe nou. Nan vèsè 5 lan, li di, Paske anpil moun va vini sou non mwen. Oke? Anpil moun va vini sou non mwen, y a di se yo ki Kris la. Oke? Nou tande byen? Y ap twonpe anpil moun. Oke? Y a di se yo menm ki Kris la, y a twonpe anpil moun. Nan vèsè 6 lan, li di konsa, nou pral tande lagè ap fèt toupatou ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen nou. Li di, koute sa m ap di nou byen, nou pa bezwen pè ankò, oke? Nou pa bezwen pè paske fòk bagay sa yo rive, men se p ap ankò lafen an sa, oke? Se p ap ankò lafen an sa. Tande byen. Li di konsa, yon pèp pral leve kont, goumen ak yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi. Va gen anpil grangou, va gen tranblemanndetè divès kote. E anpil bagay nou te wè sa yo potko anyen toujou. Kisa nou wè antre Ayiti avèk Sendomeng? Kisa nou wè antre, nou di lòt peyi yo toujou? Nou wè gen goumen, gen gè, gen tranblemanndetè k ap pase, gen grangou toupatou. Ok, gen grangou toupatou. Tande byen. Li te di sa ki grannèg ap vin pi grannèg, sa ki pòv ap vin pi pòv. E se sa k genyen la a. Ok, mes frères et sœurs. Nan vèsè 11 lan, li di, gen anpil moun k ap parèt, y ap pran pòz pwofèt yo, e y ap twonpe anpil moun. Ha, ha, nou tande? Nan vèsè 12 la, li di, ap sitèlman gen mechanste sou latè, e li di pifò moun youn p ap renmen lòt. Nan vèsè 13, men li di, moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba, se li ki va delivre. Fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl peyi kote Bondye wa a tout toupatou sou latè pou tout moun ka tande mesaj la, se lè sa a atò lafen an va rive. Èske n tande byen? Pou yon nonm parèt, li pa pè pou l di se li ki Kris lan. Men kot Labib? Oke, kot Labib? Lè Jezi te vini, èske se konsa n te wè, nou, se konsa n tande Jezi t ap pale? Nou gen Bib la nan men nou, verite a nan men nou, paske li di nan Sòm 119 vèsè 105, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Oke? Lè nou tande diskou Jezi yo, èske se konsa? Nou pa wè lè moun yo te vle pou yo te pran Jezi nan pyèj. Jezi pa t manmote. Ok? Jezi pa t manmote. Jezi te pale nòmal. Èske n tande? Jezi te pale nòmal. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. LM Prod TV, ret branche. Ok, tande kisa Jezi di la. Nan toujou Matye chapitre 24 vèsè 29. Anlè a li di, moun Bondye voye nan lachè a ap tounen. Kou jou lafliksyon sa a fin pase, solèy la p ap klere ankò, Lalin nan p ap bay limyè ankò. Zetwal yo va soti tonbe nan syèl la, pouvwa yo ki nan syèl la va pran tranble. Lè sa a, nan vèsè 30, n a wè siy nan syèl la k ap fè nou konnen moun Bondye voye nan lachè a ap tounen. Lè sa a, tout nasyon ki sou latè va pran kriye, y a wè moun Bondye voye nan lachè a ap vini anwo nyaj yo nan syèl la ak pouvwa nan mitan yon bann bèl bagay. Tande byen. Oke. Avèk verite sa m genyen la, e kòman w panse ke mwen pral dakò pou yon moun twouble m, pou di m konsa ke ou se Jezi? Oke? Si w se Jezi. Wi, byen fèt, gen moun ki poze kesyon, yo di, ebyen, fè l moutre mak klou a. E gen moun tou ki pral di, a, enben, sa se menm jan avèk Filip, wi. Men, fòk gen moun je kale, tout moun je yo pa ka fèmen, mezanmi. Hein? Bagay sa dwòl, ann kenbe pye Jezi, Jezi ap retounen.